Madam e mesye, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye, ansanm avè nou se Detay News. Nou vini la pou nou reprezante yon bagay ki trè cho, sa k ap boulvèse peyi a la, yon bagay k ap travèse peyi a la, e ki pran peyi a, mete l tèt anba. Nou konnen jodi a se 11 out, e kote e mouvman e pati politik e Guy Philippe la te anonse l deja ke jodi a la yo gen pou yo fè yon bèl manifestasyon e nan lakou Pòtoprens. Nan lakou Pòtoprens yo te prepare pou yo fè yon bèl manifestasyon, men malerezman bagay yo mal travèse, bagay yo mal vire pou peyi a. E ann fè yon ti koute mizik sa, m pa kite n fin tande tout. Ann fè yon ti koute mizik sa pou n tande kèlke bagay. Sou tè sa, koz vil Pòtoprens pral tounen yon labatwa. Rezèvwa 100 ap baze nan mitan vil la. Tout malere ap gentan fin dèd ak dezespwa. Pou ret vivan fò se boujwa oubyen nèg lari a. Tout moun nan vil sa pral viv selon lachas. Fò tiye pou manje sann pap gen zafè fè bwas. Grangou ak maladi. Mezanmi, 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 menm jan nou tande la nan 25 an ankò bagay yo ta pral pi mal. E m pa kwè l gentan rive 25 an. Sa fè m ap di m pa kwè l gentan rive 25 an. E moun ki ekri mizik sa se yon jeni li ye, pase ki fè m ka di sa, pase m kwè mizik sa ekri, m kwè, bon, m pa ka konte ane a, m kwè 12 a 10 ans de cela, si m pa manti. Mizik sa ekri, mizik sa te soti, e pa la pa de degoutan. E nou poko rive nan 25 an, kote nou wè chen ap manje moun, kochon ap manje moun, moun ap manje moun, bèt ap manje moun, moun ap manje fatra. Se yon bagay ki trè, ki trè planifye pou mete Ayiti, Ayisyen nan eta n ye la. Gon bagay nou pa konprann, kote oksidan yo pran Ayiti, yo mete l nan yon pozisyon, yo mete l ajenou, pou moutre lemond premye pèp nwa ki te pran endepandans yo, yo pa ka itil tèt yo anyen. Pou moutre lemond premye pèp nwa ki te pran endepandans yo, gad nan eta yo ye. Tout lòt ti peyi ki nan rejyon an, ki nan rejyon karibeyèn nan, pou moutre yo si yo vle pran endepandans yo menm jan avèk Ayiti, men nan ki eta y ap ye. Men nan ki eta y ap ye. Paske lapolis la dirije pa Ameriken, lame a dirije pa Ameriken, sektè prive a dirije pa Ameriken. Sa vle di mouvman Guy Philippe ap mennen an la a, si nou menm Ayisyen nou pa pran le swen pou n pote kole avèk mouvman sa a, gon lè k ap rive, n ap pèdi Ayiti. P ap gen Ayiti ankò. L ap vin yon Eta ameriken. Avyon pap ka vole, ti peyi ap ret pou kò l. Tout peyi a antye pral tounen yon pak kochon. Katastwòf nan mouda l pral pi mal pase mòpyon. Sendomeng pral konstwi yon gwo mi pou separe. Li. Sendomeng pral konstwi yon gwo mi pou separe, men malgre, Sendomeng gentan konstwi l. Gon bagay nou pa konprann. Jodi ki 11 lan la. Èske desten nou te trase jodi a la pou n rive kote n ye la? Jodi a la, nou pran mouvman pou n fè yon mouvman manifestasyon kont lavi chè, kont bandi, pou lapolis kanpe anfas nou. Lapolis, pitit peyi a, pitit sòèt, kanpe anfas nou. Se kite pou m ta kite nou wè sa k ap pase Ayiti a. Bon, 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 m sispann pale. Ban m kite nou wè sa k ap pase a. Etou nou menm n a konprann. E la nou kapab konstate l, mouvman OLA lanse jodi a, lapolis pa dakò e gaz pa dakò manifestasyon fèt, nou wè n ap pale la, e nou nan espas la, nou pandan tout sa yo, moman ke n ap pale la, la, e fòk nou di ke Libreman, e vwala, lapolis ap fè vyolans sou popilasyon an. Atansyon, atansyon, pa mete nou fas ak popilasyon an. Paske kòlè popilè lan, li p ap dous. Nan, kote w jwenn bwa pou sa, nou wè lapolis ap tire gaz, w ap mache e. Non, nou pa fè. Mon ami, nou p ap fè bak. E nou di ke peyi Dayiti, li pa byen prive se ekip ki la a. Li pa byen prive ekip ki la a. Se yon peyi kote ke zansèt nou yo te batay pou yo lege l ban nou, e se te o pri di san. Mwen menm, ou menm, tout jounalis ki la a, tout moun ki nan popilasyon an la a. Lapolis tounen makout! Mwen wè ke te gen yon polisye CIMO ki t ap echanje avèk nou, kisa l t ap di nou? Polisye a t ap pale de lòd li resevwa pou ke l pa dakò manifestasyon franchi espas sa yo, paske moun yo bay sa ki gen pou wè m tande eta dijans, bann konze ki la yo. E nou menm nou di dan nou pa t janm konnen ekip sa ki la a. Se yon ekip nèg ki akapare pouvwa ilegalman e yo konn sa. Dayè mesye, nou tout nou tande l, nou tande tout bavure k ap fèt. Aprè nèg yo fin pase tout tan yo, y ap mansyone moun ki pou te di yo, y ap mete yo premye minis. Ebyen kounye a la yo rantre nan ransone de moun pou yo mete yo direktè jeneral. Nou tande sa k pase avèk skandal o nivo de la BNC. Erezman, le direktè, le prezidan de la BNC te pran kouraj ak de bra l al kritike yo. Gen yon pakèt lòt moun yo ransone ki pa ka kritike e ki bay kòb deja. Avèk pil ekip sa, avèk pil konze sa yo ki la. Mesye, m swete ke batay la, se batay nou tout. An nou enplike. E nou envite tout popilasyon an, pa pran nan entimidasyon. N ap batay, nou prale jiskobou. Fòk peyi a chanje. Se operasyon. N ap salye kouraj li tou, ki te pran kouraj ak de bra l denonse. Men gen lòt tou yo ransone ki pa denonse. Se sa nèg y ap mache fè la. Jodi a la, tout moun tande vàn kòripsyon ki ouvè nan Palè Nasyonal. E nou di, sa pa ka pase konsa. Vire pase la, vire pase la, vire pase la. Se batay n ap fè ki pou tout moun nan popilasyon, tout kouch sosyal. Nou gen lapolis ki se yon enstitisyon legal ki malerezman pase anba imilyasyon. E se domaj, yo poko konprann. E nou konprann sa, paske chèn nan li nan sèvo yon pakèt moun jiskadat. Men nou menm, o nivo de Revèy Nasyonal, avèk tout alye ki rejwenn nou yo, pou ke se ke nou lanse ORA, ki se Operasyon Libere Ayiti, e anndan Revèy la, nou lanse tou sa ki se pou wè École de la pensée ancestrale, paske n ap batay pou ke nou pèmèt popilasyon an motive pou l konprann dwa l, pou l konprann devwa li. Paske nou santi nou pase tout tan n nan inivèsite nou yo, y ap fòme de nèg trè kòrèk sou le plan akademik, men yo pa fòme malerezman de sitwayen ayisyen. Ebyen nou vle yo fòme èt ayisyen an. E se nan mank de fòmasyon èt ayisyen an ki mete polisye sa yo nan kondisyon sa a pou yo konprann pandan pèp la ap revandike revandikasyon k ap bon pou yo wi, paske yo menm yo asasinen yo pi mal pase popilasyon sivil la. Lè bandi an kwaze yo, l pa padone yo menm. Yo imilye yo, yo kòche yo. Men genlè sa pa fè yo mal lè se konfrè yo bandi ap kòche. Malgre tou, popilasyon an k ap goumen kont moun ki mete yo nan sa yo ye a, ebyen se ak popilasyon yo menm tou yo annafè, se sou y ap tire gaz, se sou y ap tire bal. Ebyen nou di yo se byen konte mal kalkile e m ta swete ke lapolis pran de mezi ki kòrèk pou ke nan jou k kal vini la yo, kòlè popilasyon pandan l pral pase pran pil konze ki akapare peyi a, pou l pa pase pran yo tou. E m konnen anpil nan yo se moun ki soti nan zòn defavorize menm jan avèk anpil nan nou. E yo se viktim sòyèt menm jan avè nou. Nou pa ta swete ke pandan kòlè popilasyon ap travèse. Gaz, gaz ki bay la ankò. Polisye a ki voye gaz. Voilà. N ap gade la, zanmi entènot yo. Gaz ki kontinye ap bay. Voilà. E se sa yo montre nou. E konprann ke batay pou chanjman yon peyi pa janm fasil. Nèg yo gen anpil lajan nan men yo, paske pandan yo rantre la, yo mache ransone tout moun pou yo pwofite sèvè yo. Paske yo pa gen okenn misyon. Se goumen. N ap gade la, se gaz ke lapolis kontinye ap bay. Lapolis kontinye ap bay gaz, l ap monte. Voilà. Pa pran nan entimidasyon e n ap batay jiskobou pou ke peyi Dayiti rive jwenn liberasyon li. E batay pou liberasyon peyi an, li pa yon batay piti, nou te gentan konn sa deja. Se sa k fè nou pran kouraj nou ak de bra nou, kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa jan sa difisil, n ap kontinye batay fòk peyi Dayiti libere. E nou lanse l, Operasyon Libere Ayiti. Yo wè di sa kòm demonstrasyon. Yo pè, yo kouri itilize lapolis, yo konprann pou yo kraze l dan lèf. Ebyen n ap di yo se poko anyen. Tout peyi a ap mobilize, se soulèvman jeneral. E nou menm, m tande yo menm, ti gwoup konze sa yo lanse eta dijans sekiritè. Ebyen nou menm nou lanse eta dijans politik e popilè. Tous les moyens sont possibles pou ke nou retire peyi sa anba men gwoup sanginè sa. Zanmi entènot yo, nou egzakteman nan kafou Dèlma 32, nan moman ke n ap pale an la, e nou kapab konstate se ben e manifestasyon ki te kòmanse ta pral fèt, eben manifestasyon an lanse, nou konnen ke leta te dekrete eta dijans, e nan moman ke n ap pale an la, nou kapab konstate manifestasyon ki kraze, lapolis bay gaz o moman menm moun yo t ap reyini. E jan n ap gade l la zanmi entènot yo, nou la pou n pèmèt ou viv kòman sa ye sou wout Dèlma a, presizeman Dèlma antre Dèlma 30 lan. Ebyen moun yo, ebyen an di lapolis kraze manifestasyon an anba kout gaz akrimojèn. Nan moman ke n ap pale la, se yon Dèlma ki sou tansyon e moun yo pa dakò pou san ke yo poko menm kòmanse manifestasyon ebyen pou yo ebyen ta ebyen gentan ba lapolis ba yo gaz. Ebyen nan moman ke n ap pale la, ebyen lapolis menm ki kraze manifestasyon sa. Ebyen nou konnen mouvman sa ki te lanse pa avèk anpil pati politik e nan moman ke n ap pale la, ebyen tout figi piblik oubyen figi politik nan mouvman sa yo, yo lage kou yo. Yo sèke espas la, tout anviwon yo, ebyen nan moman ke n ap pale la, tout espas yo sekirize yon fason pou pa kite moun reyini, yon fason pou pa kite okenn moun, ebyen sou vwa piblik lan, ebyen pou yo pa reyini. Nan moman ke n ap pale avèk tout moun ki te gen mayo kòm militan ki te vin manifeste, ebyen tout lapolis dispèse tout nan moman ke n ap pale la, e pa genyen ebyen manifestasyon ankò, pa genyen manifestasyon ankò, e manifestasyon sa ki kraze nan moman ke n ap pale a, nou konnen yon manifestasyon ki te anonse lakoulè, ki te deja, ebyen lapolis ki te deja prevwa pou yo kraze manifestasyon, pou te pran tout dispozisyon pou kraze manifestasyon nan moman ke n ap pale la, e nou kapab konstate l, Dèlma gen machin k ap sikile, paske lapolis ebyen pa dakò moun yo reyini yo bay gaz pou moun ki manifeste yo ebyen retounen ebyen kote yo te ye a zanmi entènot yo. Nan moman ke n ap pale la tout foul dispèse e se kèlke pasan k ap gade ebyen ki pran gaz ebyen k ap ki la k ap ki ap siyonnen nan moman la n ap swiv zanmi entènot yo. Popilasyon an. Batay sa sipoze kontinye sou tout fòm jiskaske nou jwenn rezilta batay sa ke nèg sa yo, yo jije, yo kondane pou pèn pou sa yo fè, yo ba yo pèn y ap ba yo. Alò gaz pa gaz, nou menm n ap kontinye mobilize. N abitye pran gaz deja nan batay e n abitye deja lè nèg sa met tèt yo tonton makout, ke nou di tonton makout sa yo pa ka fè nou pè, ke n ap goumen ak tonton makout sa yo jiskaske n libere Ayiti. Pa bliye, nòmalman, Kle Ayiti anndan operasyon libere Ayiti. Nou di tout moun se goumen pou Ayiti libere. Mèsi. E vwala, nou nan espas sa, nou kote n ap pale. Ke n ap pale la, zanmi entènot yo, polisye yo k ap sakaje Dèlma ansanm avèk gaz. E fòk nou di w ke yo pa dakò okenn moun manifeste, kontinye manifeste. Nou konnen mouvman sa ki te lanse nan moman ke n ap pale la. Eben, nan moman ke n ap pale la, Dèlma sakaje avèk gaz akrimojèn. Nan moman ke n ap pale la. E fòk nou di w ke lapolis ki kadriye espas la nèt. E nan moman la, e n ap pale la, e bagay yo ki konplike e nan o nivo de Channmas.